Yo fè grandizè. Li di moun sa la, si pa malè l ta bay yon ti po flè legliz la la, depi l parèt l ap retire pousyè sou ti po flè a. O, pa manyen ti po flè sa, se mwen ki te bay li pou legliz la. M t achte ti po flè sa 50 pèso, m t achte l 500 pèso, m t achte l 1000 pèso. O, sa w wè la, se mwen ki mete l. E chè sa w wè la, se mwen ki achte l legliz la. Aparèy sa w wè la, se mwen ki achte l. Ou wè se yon moun k ap fè grandizè, k ap vante tèt li. Kategori moun sa yo, si w se yon moun konsa, ou bezwen souke kò w, chanje pozisyon. Paske sa w bay ak men goch, men dwat pa bezwen konn. Aswè a w dwe leve, retire kò w pami mò yo. Si w se yon moun konsa, w tou pre mò yo, se pou w leve, chanje pozisyon, retire kò w bò kot mò yo. Li di gon lòt kalite ankò moun sa yo gen. Li di moun sa yo gen lògèy k ap vire tèt yo. Gen de moun, paske yon lòt gen yon mikwo l pa ka kenbe l, li rayi l. Depi lòt la sou chè a, l ap adore, l ap twaze l. E ou bezwen souke kò w, chanje pozisyon. Paske pozisyon sa depi w se yon moun konsa, ou tou pre mò yo. Sa k rive Sayil la pa lwen pou l rive w. Ou gen pou rete w touye tèt ou pou kò w, paske nenpòt moun, e sa, Jezi di yon bagay wi, li di konsa, pa menm bat pou nou al kouche ak kòlè nan kè nou, pou nou kite solèy la kouche nou pandan nou an kòlè. M pa bezwen di w si w gen ògèy, li di w se yon fanm ki ansent. Yon moun ki ògeye se yon fanm ansent, ou pa konn ki jou l ap akouche, li ka rete konsa w tande zantray li gaye menm jan a Jida, paske gen twòp bagay anndan l. Si se yon moun konsa ki gen lògèy, ou bezwen chanje pozisyon. Gen moun menm si yon frè fè l yon bagay, frè a mande l padon, sè a mande l eskiz, men l gen la li di toutan ti liv tè pa sou lestomak mwen m p ap lage. Si se yon moun konsa aswè a, ou bezwen chanje pozisyon. Paske si w se yon moun konsa, ou pa lwen kot mò yo ye a, w ap dòmi pa kote mò yo ye a. Paske w gen dwa fizikman w wè w an sante, fizikman w wè w ap mache, men espirityèlman w ap dò, ou pa gen anyen de bon anndan w vre. Espirityèlman ou vid. Nan Matye. Li pale avèk moun sa yo. Li di tip de moun sa yo se de tonm blanchi. Ou wè dèyè yo byen bèl, byen pentire. Li di gen yo byen pentire vre, ou wè l sanble a yon bèl kay. Men lè w antre anndan l se yon pakèt zosman. Ou menm ki ògeye. Ki gen sa lan ou menm, ou dwe souke kò w, depouye w, chanje pozisyon. Paske ou pa pral nan wayòm nan ak sa anndan w. Lè anlèvman ap fèt, ou p ap kapab, w ap twò lou. Ou dwe chanje pozisyon. Souke kò w. Aswè a, souke kò w. Li di yon lòt grenn bagay ankò. Li di moun sa yo, gen ladan yo ki menm pale Bondye mal. Depi w wè se yon moun ki di w Bondye pa egziste, se yon moun k ap dòmi li ye bò kote mò yo. Li di w Bondye pa egziste. Li di w Bondye konn bay, li pa konn separe. Y ap pase Bondye lòd. Bondye bay moun li dwe bay nan tan pou l bay li, lè pou l bay li, li bay sa pou l ba li. Ou pa dwe egri pou sa moun posede. Depi wè kòmanse egri pou sa moun posede, ou nan pwofon somèy. Ou bezwen souke kò w, chanje pozisyon. Si frè a gon vye kay l ap fè, li di w dat mwen la, dat mwen la m pa fè kay. Epi li menm menm apèn li gen 25 ane, li mwen menm m gen 50, m gen plis ane pase l, m ap travay anvan l, m poko fè pwogrè. Epi li menm li gentan fè tout pwogrè sa. Ebyen, ou bezwen souke kò w, chanje. Aswè a depi w gen kalite sa yo, se yon moun k ap dòmi. Se yon moun k ap dòmi bò kot mò yo. E Bondye di w si w pa chanje pozisyon, l ap gaye zantray ou menm jan l fè l pou Sayil. Aswè a w gen pou w chanje pozisyon. Nou p ap rete. Li di gon lòt kategori moun ankò. Li di, moun ki dezobeyi papa ak manman yo. Mesye gen de moun la, jèn timoun ki la yo, konbyen fwa w frape pye w sou manman w? Konbyen fwa lè l di w bagay ou di, an sa granmoun sa ap di la? An ti granmoun kite m trankil. Ebyen w bezwen chanje pozisyon. Ou bezwen souke kò w chanje pozisyon. E pa sèlman moun ki fè adiltè ak peche, men moun ki frape pye l sou manman l lan tou, li peche. E pa sèlman moun ki vòlè ak peche, men moun ou wè. ap joure manman l lan, li pè, li pechè. Pou anpil moun, se lè yon moun rale manchèt li, l koupe tèt yon lòt, se lè sa l peche. Men li fè zan l ap pale sou do frè l la k ap chita sou menm ban legliz avè l la. Li fè zan l ap pale l mal, li kritike l. Maten l bwè sou do l, a midi l dejene, aswè l soupe sou do l. Si w se yon tip de moun konsa aswè a, ou bezwen souke kò w epi chanje pozisyon. L ap kontinye pale, li di gon pakèt ladan yo ki engra. Bondye beni w legliz la. Ou mèt fè byen an pou yo, men yo ba w kout wòch. Ou mèt te rale syèl la desann pou yo, men olye yo felisite w, olye yo di w mèsi, olye yo priye Bondye pou ou, yo pito pale w mal, yo kritike w, yo pito joure w nan dyab, yo pito di w tout kalite move pawòl. Oh, tann sa. Gen de moun ki tèlman engra, menm Bondye yo pa di mèsi lè Bondye fè yon bagay pou yo. Sa fè, gon pwofèt, yon sèvitè de Dye, misye te rele Ezekyas, je crois. E misye tout sa Bondye bay misye, misye pa janm di Bondye mèsi. On jou Bondye di pwofèt la al kot misye, al di Ezekyas pou mwen li pral mouri, paske li engra twòp.